Poukisa nou pa t pè katran epi nou pè ti ane a konsa? Hein? On ti rès manda? Se sa k deranje nou, mesye. Mesye, fò n pa bliye, m ap pale avèk nou oligak kòwonpi nan peyi sa. Sonje m nan kanpay mwen sa m te di? Mwen te di au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Jodi a, m deside pou m kòmanse pale a pèp mwen ankò paske se yo ki te ban m pouvwa. M gon grenn bòs, men l kanpe devan m nan, pèp ayisyen. Si w menm, ou ta gen lide pou vin bòs pa m, al mete w nan mitan pèp la. Ou p ap ka bòs mwen paske prezidan sa a jodi a kwoke nan gòj ou a, li pa gen bòs, li gon grenn bòs pèp ayisyen. Mwen di nou jodi a, sistèm peze souse sa ke n konstwi a, se sistèm sa a, se li menm ki kenbe peyi a nan enstabilite politik, nan enstabilite ekonomik, avèk yon enstabilite sosyal kwonik. E enstabilite sa yo, sa vle di tibilans nou wè yo, se yo ki bay mizè, povrete, se yo menm ki bay ensekirite, kidnapin, se yo menm ki bay, e fò m di nou sa, sa yo sèvi tou wi, yo fè tout sa y ap fè. Se yo menm ki bay rate atifisyèl gaz, rate atifisyèl dola. Sou zafè gaz la mesye, fò m fè yon ti pale ak nou, poukisa n fache konsa? Bagay la nan men nou, sonje, sonje lè w te rele m nan telefòn. M deside pale avè w maten an. Oligak kowonpi sa a k ap tande m, k ap gade m la. Lè w te rele m nan telefòn, ou di m konsa, gen 50 an prezidan depi bagay la ap fèt konsa. M di w gen 50 an depi w ap vòlè jodi a bagay la pa ta kontinye fèt konsa. Ou sonje? Ou sonje? Se sa m te reponn ou. Ou te tèlman pè! Ou te tèlman pè! Lè m fin reponn ou konsa, ou fè plizyè ti mwa ou pa vin nan peyi a. Jodi a m ap di nou, m pa vin la pou m pèsekite nou mesye. Men m vin la pou m vin di nou konsa, lajan grato w la, sonje m te di nou sa deja, al mete l labank, oubyen ede moun nan òfelina avèk li, oubyen ede konstwi lekòl pase si l grato w, ou wè kote k pa, lè w grate kote k pa grato w, sa l fè? Enben oke. Lajan sa a, si w pa chèche yon jan pou w rete trankil avèk li, pita ka pi tris. Paske pèp sa a, lè l pran desizyon, li ban m pouvwa, mwen fè katran, si nou swiv, m pa pèsekite pèsonn. Men sa m fè yo, m konnen yo fè mal. Kontra ke m koupe yo. Zye pèp sa m ap ouvè gaz ou te konn vann lontan leta pat konn pri l la m ap pale avè w. Leta pat konn pri gaz la. Ou te kanpe w di m depi 50 an l ap fèt menm jan an. Lè m fouye men ladan l apati de mwa me 2020 an leta ayisyen kounye a konn ki pri l achte gaz. Nan 1 an sèlman ou te fè 300 milyon dola nan gaz la. Ou sonje sa. M ap pale avè w. Moman an fini. Jodi a m deside pale avèk ou, paske poukisa fò m pale avè w, fò m pale avè w pou moun sa yo konn nan ki batay mwen ye. Fò yo konn nan ki batay mwen ye, sonje lè m fenk monte prezidan an 2017, sonje emisè w te voye kote m nan, ki te vin di m konsa ke 4 G a, se pou 10 milyon dola pou m ta fè san premye jou m nan. Lè m tande 10 milyon dola, m pa fenk monte prezidan, m pa menm konn sa k 4 G. Non, nou konn sa k 4 G a pèp la? Ah dakò. Ou pa konn sa k 4 G a? Enben, se pou sa nou te voye m kote nou voye m nan la wi. Pou m ouvè zye nou, pou m pale ak towo yo. 4 G a nou konn kisa l ye? Gad on telefòn entèlijan nou gen la. Si gen entènèt nan zòn nan, n ap wè l make 3 G, pa vre? Sa vle di twazyèm jenerasyon. 4 G a se katriyèm jenerasyon. Sa vle di, se yon lisans li ye, men kiyès ki vann lisans sa a? Se Leta ki vann li. Mwen menm m fenk monte prezidan, gon nèg ki vin di m, bon monchè, nan 100 premye jou yo gon 10 milyon dola, m di misye poze. Tande, tande, ouvè zòrèy nou. Apre 2 zan, m resevwa yon gwo towo ankò. Li di m, prezidan, apa w pa janm di anyen sou afè 4 G a? M di misye, sa k 4 G a? Manti wi. M on jan ap pase li, m di sa k 4 G a? Kounye a, li di m 4 G se katriyèm jenerasyon. M di a se vre? Ok. Monchè, se 70 milyon dola yo ofri pou li. 4G ki te 10 milyon an, wi. An 2017, li 10 milyon. An 2019, li 70 milyon. M di, bon, 4G sa a, fò m chèche marenn li ak parenn li, papa. 10, 70. Pandan peyi a ap pran dife, gon gwo towo, gwo towo m te bay gwo djòb, wi. Li vin di m, 4G a prezidan, 150 milyon. M di, oh! M di, e fout, gade yon 4G ki vin pou nou, papa. 10 milyon, 70 milyon, 150 milyon. M poze pi rèd, gade, m chita sou 4G a la. M poko di anyen toujou. Kounye a, gon towo k di konsa, bon, nou konn sa k pase? Afè 4G sa a pou l regle, an nou envesti yon kòb nan tranzisyon. Lè nou wè m ap pale avè yo a, m konn de ki m ap pale. Nèg yo pouse yon lajan nan Pòtoprens la ba w. Peyi a bloke, tande, dife limen. Epi gen youn ki rele m nan telefòn, li di m, prezidan, jan bagay la ye la a, w ap, èske w ap kite tout peyi a boule nèt? Oubyen prezidan, fò w ale wi prezidan. M di misye, ban m di w byen. M di misye, w konn, m di misye, w konn kilè m pwale? Li di m kilè prezidan. M di misye 7 fevriye 2022. Misye di, o!